yon gason pou wè pasyon pou demokrasi. So, li ap batay pou nou. Men nou sipoze tou rekonèt sa l ap fè a. Se premye moun kandida, li vin lan event ke n te fè, li leve drapo Ayiti a byen wo. Jocelyne Gué te la, Jocelyne Gué temwen, li te vini. M pa ko wè youn nan kandida yo ki leve drapo nou, ki di konsa ke lè l monte, n ap gen yon wòl pou n jwe lan City Hall la. Alò, e pou tout moun k ap gade la yo, fò nou konnen ke fò nou pa lan batay youn a lòt, se reyini ansanm dyaspora pou n fè yon batay, paske nou wè sa k ap pase frè nou ak sè nou ann Ayiti yo, bandi pran peyi a, y ap kouri kite kote y abite, y al kache lan legliz, se chak jou m ap jwenn dè tèks, dè videyo, pwoblèm ke Ayisyen yo genyen. E frè, se yon plezi m te fè di de mo sou bagay wa, se yon kesyon w poze m. TV Solèy Leve. TV Solèy Leve. Wi, TV Solèy Leve. Ok, ebyen wi, se sou TV Solèy Leve m ye la. Se ki kote w ye? Boston. Boston. Ebyen wi, nou konn kominike deja. TV Solèy Leve lan Boston, kontinye gade li. Se bon bagay nèt. Ebyen sa k fè vin kouvri manifestasyon sa. Se yon plezi mon frè. Ok, thank you.